Banco Estado kapab voye lajan bay yon moun ann Ayiti, swa sou kont bank li oubyen nan Unitransfer. Ann gade sa. Premyeman, w ap vini, w ap klike sou aplikasyon sa ki se aplikasyon Banco Estado. W ap klike sou li konsa. Ok, nan ka pa m nan, mwen antre avèk anprent mwen. Byen petèt pa w lan se kapab yon modpas. Ok, n ap fè yon ti tann, aplikasyon ti jan lan. Ok, li deja ouvri. W ap vini anba la, la. W ap vire la, w ap wè kote ki di enviar dinero al extranjero. Sa. W ap klike sou li konsa. Ok, la w ap wè kote li di enviar dinero al extranjero de forma fácil, rápido y seguro. Ok, la yo di w aksepte kondisyon yo. Ou di mwen li e m aksepte kondisyon yo. W ap klike sou sa konsa, konsa, epi w ap klike kote ki di continuar, konsa. Ok, la yo di w registro de destinatario, registro destinatario. Destinatario a ki moun li ye, se moun ki Ayiti an. La w ap mete non moun ki Ayiti an, segundo nombre, si li gen dezyèm non, premye non, dezyèm non, epi yon dezyèm siyati, dezyèm siyati an li opsyonèl, e si li gen yon dezyèm non, ou kapab mete l, oubyen tou li opsyonèl. Ok. Apre sa, w ap vini la, w ap klike, la w ap seleksyone, la w ap seleksyone, men pa bliye ekri non moun nan jan l dwe ekri a. Donk, w ap vini la sou ti flèch sa, w ap klike sou li konsa. Pandan ke w klike sou li, w ap wè 6 peyi sa yo, ou kapab voye lajan e nan peyi sa yo sou aplikasyon Banco Estado, ki se Pewou, e Kolonbi, Venezuela, Ayiti, Bolivi, Ajantin. Ok, dans ce cas, nan ka sa w ap pran Ayiti. Ok, Ayiti. Ok. Apre sa, w ap vini la, w ap seleksyone nimewo idantite, swa NIF oubyen idantite nasyonal Ayiti. Ok, klike la. Si se kat idantite nasyonal, kat idantite Ayiti a, moun nan gen, donk, w ap seleksyone sa, si se paspò, w ap pran la. Ok, donk nan ka sa, nou di Documento Nacional de Identidad. W ap klike sou li konsa. Pa bliye tout done sa yo se done moun ki an Ayiti a. Donk la w ap mete nimewo a. Ok, apre w fini mete nimewo a, la, w ap vini la, w ap mete nimewo telefòn nan, pa bliye, ou tou gen egzanp lan la ki se 509, epi w ap mete nimewo an la, kòd lan deja la. Imedyatman ou te seleksyone Ayiti, donk, e kòd lan deja monte. Donk, ann gade si nou te seleksyone yon lòt peyi, Pewou, nou t ap wè li diferan. Donk, nou te seleksyone Ayiti, se Ayiti nou te seleksyone, ebyen, w ap wè Ayiti monte la, avèk, nou te seleksyone idantite a, ki se, ok. Donk, imedyatman nou seleksyone l, n ap wè la, yo di nou, e mete nimewo kat idantite moun nan. La, n ap mete nimewo telefòn an Ayiti. Epi, w ap seleksyone la kote di departamento, la, ok. Centre-ville, Latibonit, n ap gade la, wi, mezanmi, Centre-ville, Latibonit, Grandans, Nip, Nò, e kote w sòti an, donk, e Sidès, e sa depan de ou menm ki kote ke w ap voye lajan sa bay moun nan. Si se nan sidès, si se nan wès, si se nan nòdwès, ou menm ki konnen w ap voye lajan kote w ap voye l. Donk, nan ka sa, m kapab seleksyone Centre-ville, Centro, ki vle di, Pòtoprens. Pa egzanp, mwen di Centro. Ok. Vwala, w ap seleksyone Distrito. Distrito. La, w ap vini la, w ap seleksyone Distrito. La, si w vle seleksyone, pa egzanp, nou gen sèl ka. E nou gen SK Lasous, nou gen Hinche, nou genyen Lascahobas, nou gen Mibalè, ok, nou gen Mibalè. Donk la, w ap seleksyone kote ke ou vle voye lajan. Ok. La a m ap seleksyone pa egzanp, mwen di Ench. Ok. Lè w gade la, li mande pou mete direksyon an. W ap mete direksyon moun nan la a konsa, ok. Pa egzanp, ri, ri, ok, sa se yon egzanp mwen bay, ok. La w ap vini, w ap chèche la, sa yo rele código postal. Kòman w kapab chèche código postal? Egzanp, w ap vini la sou Google, la, egzanp, w ap klike sou Google, epi la, ou kapab chèche código postal la, w ap ekri código postal Hinche, epi l ap ba ou l, epi w ap mete l la. Donk, imedyatman ou fè sa, ou deja anrejistre moun sa, apre sa w ap klike sou Continuar. Ok? W ap klike sou Continuar, ou deja anrejistre moun sa. Donk, lè ou voye, bezwen voye lajan, a chak fwa ou bezwen voye lajan sou li, ou p ap bezwen remete done sa yo ankò, yo ap tou rete la. Pou lè w bezwen voye lajan, w ap li rantre sou aplikasyon an, ou voye lajan bay moun nan an Ayiti, swa sou e swa nan Unitransfer oubyen sou kont bankè moun nan. M espere ke ti videyo sa a ou konprann li, e si w pa konprann tou, w a fè m konnen nan yon kòmantè, m ap fè yon lòt videyo pou ou, pou w kapab konprann pi byen.